a menm. Jiska mentnan la m pa konprann sa w ap di m nan. Nèg a e zam li pote cheri, m pa ka fèk vin manje konsa, e zam li pote. Kòb li ban mwen yo konn ban mwen yo? Ah cheri, m pa konn bagay sa, se yon nèg w ap konn jere bagay sa avèk bagay. Non, degaje w fè plis lajan pase l w ap wè si m pa pran. Lè yo di m se nan otèl n ap bagay pou fonksyone ou pa dakò menm. Pa fè m bagay sa. Dat enspektè a di l ap gou vin leve m la mesye m fatige wi. Lè konsa la e nan figi madanm mwen m ta sipoze pou l ap ban m ti masaj. E m sot misyon sa m ap wè si yo p ap montre grad mwen aprè misyon sa. Paske m woule nan labou tankou kochon pou m met bal nan kòlèt vakabon ki enpoze peyi a mache. O e pa piti vwazen an. Bon. Genlè kote m wi. Kote m? Oh! Oh non. Kòmandan, men foto madanm ou an nèg la. Madanm pa m? Wi. Ki kote vwazen? La. Bon bagay ti vwazen? Wi. Ou wè l pou tout bon? Wi, ann ale. Babe, mwen m kòmanse bouke avèk bagay mari polisye sa kanpe nan lari ap pale a mwen. M bouke Jiska ak bagay mentnan la, m pa konprann sa w ap di m nan. Nèg a e zam li pote cheri, m pa ka pèd vi manje konsa, e zam li pote. Kòb li ban mwen yo konn ban mwen yo? Ah cheri, m pa konn bagay sa, se yon nèg w ap konn jere bagay sa avèk bagay sa. Non, degaje w fè plis lajan pase l w ap wè si m pa pran. Lè yo di m se nan otèl n ap bagay pou fonksyone ou pa dakò menm. Pa fè m bagay konsa. Kanpe nan lari, talè polisye sa 20 moun la, vin tiye moun tout. Non, nou pa bezwen pran tan non. Nou konn sa mwen relasyon an manke bò lari a la yon fotograf. Oh bebe, ou vin bonè. Kiyès ki bebe w la, mwen menm? Ou menm cheri. Ou poko konnen menm. Ou wè m gen bibon nan men m oubyen bavèt nan kò m? Enben, di m poukisa w fache la? Ou wè m ap konprann moun pa menm mande m anyen menm. Rete, m pral di w kisa k gen. Ou gen mezi sèkèy ou a deja ou menm? Kouzen m wi cheri, kot sa w pa ka konprann nan? Kouzen w, m pa ka konprann? Kòman l fè kouzen w lan? Oh, kouzen sa ale lwen. Men cheri, de li m t ap pale w la wi, sou Facebook lan. Kouzen m nan. Kisa w ap esplike m la? W al vin wè m li pot manje mwen. Ah bon cheri, ou kite sèl tansyon sik mwen te ka monte la. Ou ta di m e kouzen? Kouzen w fè akolad wi. Men cheri m p ap rete non, ban m met lakay pou w fin pale a kouzen. Bon ok bebe. Hey, chèf la! Chèf la, kwis poul la pou mwen! Ou fou? Baba!